Boa tarde a todos que acompanham esse vídeo agora. Bonswa tout ayisyen ki gade emisyon sa. Você que é brasileiro que acompanha esse vídeo e você conhece algum haitiano, você está aqui no Brasil, conhece algum haitiano no seu trabalho, algum vizinho seu que é haitiano, ou então na sua rede social, compartilhe esse vídeo com todos os haitianos que você conhece, porque nós vamos falar na língua deles, na língua crioulo haitiano, que é o idioma nativo do Haiti. Então, se você conhece algum imigrante haitiano, compartilhe esse vídeo, porque nós vamos falar algo muito importante que pode transformar a vida de todos eles, tá bom? Vamos lá em crioulo. Mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, mwen gen nan men mwen yon Labib an kreyòl. Nou menm ki ayisyen, nou menm ki nan Brezil, oswa nou menm ki nan dyaspora, nan nenpòt kote nan mond sa a. Nou vle pale nou yon bagay trè enpòtan ki ka chanje lavi w. Nou menm ki nan Brezil ou deja pale pòtigè, oswa ou deja degaje w an pòtigè, m pa konnen. Men m vle di nou yon bagay. Li ekri nan Labib konsa, nan kòmansman Bondye kreye syèl ak latè, men latè pa t gen fòm, li pa t gen anyen sou li. Fènwa te kouvri toupatou, Lespri Bondye t ap plannen sou dlo ki te kouvri tout latè. Bondye di, se pou limyè fèt, epi limyè a te fèt. Sètadi, soti nan premye vèsè jiska twazyèm vèsè nan Labib. Si w tande nenpòt bri, pa okipe tèt ou paske mwen la an dirèk. Konprann kounye a la se 1 è e 50 minit apremidi. Jodi a se mèkredi. E m vle di yon bagay, mezanmi. Nou menm ki ayisyen, nou deja konnen ki egziste mond envizib, e egziste mond vizib. E m twouve ke ou deja konnen tou ki se mond envizib ki enfliyanse mond vizib. Kisa sa vle di? Gen anpil moun, kit moun ayisyen, kit moun brezilyen, oswa moun ki genyen lòt nasyonalite, nòmalman tout èt imen yo okipe tèt yo pa rapò tou sa ki yo kapab wè, bagay ki vizib. E se petèt sa ki anpil moun yo soufri, yo pa konnen poukisa yo soufri anpil. Men kisa Bondye vle nou vin konprann? Depi nan kòmansman, li ekri nan kòmansman Bondye kreye syèl la ak latè. Nan premye vèsè nan Labib, Bondye deja ban nou yon revelasyon, yon direksyon ekstraòdinè. Li te di, nan kòmansman Bondye kreye syèl la. Syèl, nan tèks orijinèl, li, nan tèks orijinèl, syèl la, li genyen yon, li se pliryèl, li se pa sengilye. Li di, nan kòmansman Bondye te kreye syèl yo. Yo panse konsa, men gen konbyen syèl? Twa. Pawòl Bondye di ke apot Pòl, apot Pòl, li te ale nan twazyèm syèl. Si li te ale nan twazyèm syèl, sa vle di ki egziste dezyèm, li egziste premye. M pa vle pale egzakteman sou sa jodi a nan videyo sa, nan emisyon sa. Men sèlman pou w konprann, syèl nan kote Bondye ye, se yon bagay envizib, nou pa kapab wè l fizikman. Omwens, nan prezan moman, nou pa kapab wè l. Apre ke nou sispann frape, si nou mouri ak lavi ki p ap janm fini an avèk Bondye, nou kapab wè l. Men sejousi nou pa kapab wè l fizikman. E nan menm jan, nou pa kapab wè move zespri dirèkman. Men yo enfliyanse mond vizib. E lè nou aprann itilize zam Bondye ba nou, paske Bondye ba nou zam, Bondye ba nou zouti, espirityèlman, evidentman, pou nou fè batay, pou nou genyen laviktwa kont tou sa ki kanpe kont nou. Men malerezman, piske anpil moun yo inyore verite sa a, lavi yo fè bak jou apre jou, yo pa konnen kisa yo dwe fè. Oswa yo konnen sa yo dwe fè, men yo di yo pa gen kouraj, yo pa gen fòs. Èske w konprann sa m ap di w? Se kòmsi yo reyalize, kòmsi yo pa t gen kapasitasyon pou yo rezoud tout pwoblèm ki te kanpe kont lavi yo chak. Men mezanmi, Bondye nou an se menm Bondye ki kreye syèl ak latè. Petèt ou ka poze yon keksyon konsa, Pastè, si Bondye vivan tankou li ekri nan pawòl li, si li toupisan, si li ka fè tout bagay, poukisa li potko chanje lavi m? Se paske bon, gen yon bagay ke Bondye pa kapab fè. Bondye pa kapab plije nou fè anyen. Bondye te ban nou yon liv abit, liv abit, pouvwa desizyon an. Sa vle di ke Bondye pa kapab deside nan plas nou. Li tann nou vin deside. Se petèt sa a li ban nou pawòl li. Bondye ban nou pawòl li egzakteman pou nou fè yon prèv avèk pawòl sa a. Pawòl Bondye se pa senpleman pou nou medite sou li, nou di amen, nou di alelouya. Pawòl Bondye se pou nou fè yon prèv avèk li. Se pou nou goute pawòl li. Lè nou gen kouraj pou nou goute pawòl Bondye a, Bondye kapab fè pawòl li rive vrè sou lavi nou. E se poutèt sa ke mwen anrejistre videyo sa nan moman sa. Egzakteman, egzakteman, pou vin fè jefò, pou vin konsantre lide pa w nan sa, nan sijè sa. Relijyon pa kapab chanje lavi w. Ou menm, ou deja yon moun relijye, ou gentan yon moun relijye. E menm si sa, ou reyalize yon vid anndan ou. Se paske ou pa t janm goute pawòl Bondye a. Ou te goute deja plizyè bagay, sof pawòl Bondye a. Èske w konprann sa m ap di w? Bondye vle ou vin goute pawòl li, mezanmi. Paske Bondye vle akonpli pawòl li nèt sou lavi w, nan chak detay. Menm Bondye nou an, se menm Bondye ki te fann lanmè wouj. Se menm Bondye ki te kraze tout miray Jeriko an nan tan lontan. Piga w pè travay maji. Piga w pè maji lòt moun te lanse dèyè w. Piga w pè lè moun ale nan peristil pou yo fè travay maji kont ou. Piga w pè okenn bagay sa yo. Bondye nou an se pi gran, se pi fò pase tout bagay sa yo. Se poutèt sa a fòk ou panse konsa, si ou kenbe direksyon ou deja konnen ki soti nan pawòl Bondye, e ou deside mete l an pratik, deja se pou Bondye vivan, li desann sou lavi w pou li fè pawòl li akonpli vrèman sou lavi w. Nou menm ki renmen emisyon sa a, ou gen yon doulè nan tèt, tèt ou fè mal, do ou fè mal, janm ou fè mal. Ou travay anpil. Ou menm, ou menm menm ki gade emisyon sa, ou te deja mete maji nan biznis pa w pou w vann. E petèt ou te genyen yon ti kòb plis, men an menm tan, te ogmante maladi nan kò pa w, doulè nan kò pa w, pou w gaspiye tout sa ou te genyen nan biznis pa w, pou w gaspiye tout bagay sa yo, pou w depanse tout bagay sa yo avèk medikaman. Se poutèt sa, Bondye vle transfòme lavi w. Men desizyon depann sèlman sou ou. Konprann sou sa. Mwen pa la pou mwen prezante ba ou yon relijyon. Non. Paske relijyon pa kapab chanje lavi w. Relijyon kapab fè ou vin panse, ou genyen yon sansasyon kòmsi ou genyen yon lavi nèf. Men se pa konsa. Bondye vle ba ou lavi vrèman. Yon kalite lavi sèlman li kapab ba ou. Toutotan, apati moman ou menm menm deside aji konfyans ou devan li. Èske w konprann sa m ap di w? Se sa. Se egzakteman konsa. Jodi a se mèkredi. E nou menm ki gade emisyon sa a, ou nan lòt peyi, nan Ozetazini, nan Chili, nan Venezuela, nan Meksik, oswa nan nenpòt lòt peyi, nan nenpòt lòt kontinan, chache yon legliz inivèsal tou prè w, e ale la jodi a pou ou patisipe nan sèvis jodi a nan mèkredi. Men ale avèk je ou ouvè nan sans espirityèl, evidentman, m vle di. Egzakteman pou ou, e avèk imilite, pou ou tande pawòl Bondye, pou ou deside rann tèt ou nèt sou lotèl, pou ou deside rann tèt ou nèt. Paske gen anpil moun yo renmen anpil tande pawòl Bondye. Men yo vle genyen sèlman konesans. Men èske ou te deja reyalize yon bagay, mezanmi? Gen anpil moun ke yo tande nenpòt enfòmasyon, e alè yo deside mete l an pratik. Men lè yo tande pawòl Bondye, olye yo vin goute pawòl Bondye vrèman, yo goute l byen goute, yo di sèlman amèn oswa alelouya. Men yo pa fè anyen, yo pa pran atitid. Non, mezanmi. Fòk nou goute pawòl Bondye. Fòk nou fè yon prèv avèk li. Lè ou fè konsa, Bondye vivan kapab fè pawòl sa a rive vre sou lavi w. Amèn. Se sa. M te di w amèn, e m twouve ke w te di amèn tou, men fòk ou mete l an pratik. Dakò? Si ou vle patisipe ansanm avèk nou, nou la nan Brezil, non pa m se Cristiano, mwen se yon pastè brezilyen, malgre m degaje m an kreyòl, konprann? M degaje m an kreyòl. E nou gen sèvis an kreyòl nan legliz pa nou. Nou gen sèvis tout jou pandan semèn, soti nan lendi a dimanch. Dimanch se jou prensipal. Dimanch sèvis nou se 8 è di maten, 10 è di maten nou fè sèvis an franse e nan lang espanyòl tou. E nou genyen 4 è apremidi, rankont Fòs Jèn Inivèsèl, e a 6 è nan aswè, nan dimanch. Nan samdi nou gen yon sèl sèvis, 7 è di maten. Men lendi, madi, mèkredi e vandredi nou genyen 3 sèvis pa jou, 8 è di maten, 3 è apremidi e 7 è edmi nan aswè. Nan jedi, pandan semèn, nou gen sèvis, 2 sèvis, 3 zè apremidi i 7 è edmi nan aswè. Evidentman, lè yon ferye rive, nou chanje orè. Men ou kapab gen tout enfòmasyon konsa nan sit nou genyen. Konprann, jis ou ekri nan entènèt, nan Google pa egzanp, ou kapab ekri konsa, nan lang pòtigè, Universal Haitianos. E ou kapab jwenn tout enfòmasyon pa rapò nou. Dakò? M ap tann ou la, nan yon ti tan n ap genyen sèvis 3 zè apremidi e sèvis prensipal jodi a nan mèkredi se 7 è edmi nan aswè. Men si ou nan lòt, nan kèlkeswa kote ou ye, ou kapab chache yon legliz Universal tou prè ou pou ou patisipe jodi a. Dakò? M ap pale an pòtigè la, men an kreyòl m ap fini la. M ap tann ou la, se pou Bondye beni nou tout. Então, todos vocês que entendem português, você pode compartilhar esse vídeo com todos os haitianos, porque nós falamos algo muito forte com eles. E você, para você que não sabe, você que é brasileiro, principalmente você que mora aqui em São Paulo, nós temos a Universal Haitianos. É a Universal onde nós temos cultos em crioulo haitiano, que é a língua principal dos haitianos, a língua nativa deles. Nós temos cultos em francês, nós temos culto em francês e às vezes nós temos culto também em espanhol. Depende dos imigrantes que vêm participar com a gente. Normalmente é assim, domingo, que é o dia principal, nós temos culto 8 horas da manhã em crioulo e também em português. 10 da manhã, normalmente a gente faz em francês e às vezes em espanhol. 4 da tarde nós temos o nosso Força Jovem Universal, FJU, com todas as pessoas, tanto com dominicanos que falam espanhol, como haitianos, brasileiros e outros mais, com todos que participam conosco aqui nos domingos às 4 horas. E nós temos um domingo, 18 horas também, com todas as pessoas. E durante a semana nós temos segunda, terça, quarta e sexta, três cultos, 8 da manhã, 3 da tarde e 7:30 da noite. A quinta-feira nós temos dois cultos, 3 da tarde e 7:30. E sábado nós temos um culto, 7 horas da manhã. Então, se você conhece qualquer haitiano ou algum imigrante que fala francês, que está aqui em São Paulo, próximo, você pode convidá-los para estarem participando conosco. E eu tenho certeza que vai haver uma transformação de vida, tá bom? Que Deus abençoe a todos vocês. Nós estamos aqui na rua Conselheiro Furtado, número 1232, no segundo andar. Para mais informações, é só digitar no YouTube, @Universal Haitianos, tudo junto. Ou então entrar no site universal.org e encontrar lá o endereço. E você vai procurar lá Universal Haitiano São Paulo, lá tem todas as informações no site oficial da igreja, universal.org. Que Deus abençoe vocês. Até a próxima.